Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se 9 avril 2020. Gwo pwen k ap domine aktyalite a se lafè de Louko Désir. Louko Désir, animatè vedèt emisyon Maten Deba, yonn nan emisyon ki gen plis ekout nan lakou peyi Dayiti. Nou sonje vandredi sot pase a la, Louko te arete pa komisè gouvènman an. Rapidman, sou presyon pèp la, Louko te libere. Alò la a, Louko ki se moun Gonayiv, nou konnen, Louko Désir, ki pase de prezantasyon. Avan nou avanse avèk enfòmasyon, m ap raple w, m ap mande w, ekskize m, abòne ak chanèl la epi peze ti bouton notifikasyon an pou w ka jwenn tout dènyè enfòmasyon. Raple w, nouvèl nou se nouvèl ki konfime, nouvèl ke ou ka fè konfyans. Alò, nan lannwit pou rive 9 avril 2020, Louko Désir ki se moun Gonayiv ki t ap rann li nan lakou Gonayiv, kote nou konnen Gonayiv a Pòtoprens ki se yon ti bout tan. Alò la a, bandi, zèfèyis, zenglendo, gang nan zòn Kafou Pèy te rive mete katouch sou jenòm nan ki se Louko Désir. Kote m ap pale avè w la, eta sante Louko pa tèlman grav, men Louko ki ap pran swen nan yon lopital nan depatman Latibonit la. Ann gade videyo a. On bagay pran ti kò. Men yo tèlman vaskilarize, la fòs senye anpil, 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 anpil. E sa se, mon amour. E pou dosye a, nou ba yo vag kòm dosye? Non, non, men, yon dosye. Tu vois? Wè? Pran pens pou mwen, tanpri. Pran pens, pran pens mwen. Pran pens mwen. Ou pa santi lòt kote ankò ki cho? Sèlman la. La ou pa, non, ou gon bagay la. Pa mete men, pa mete men. M gade la, m ap fè yon ti bagay li tou piti. Merci, chérie. Men tout senyeman sa, m panse se la l soti wi. Ou santi la ou cho? Zòn sa yo. Talè, talè, talè. Ou santi yo cho? Pa cho men un peu rèd. Un peu rèd, pa kont se gazaj ladan yo, wi? Wi, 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 wi. Est-ce que nécessaire? Mande Louko kiyès ki rive a. E mwen, msye, dakò? Non, msye konnen. Li pa fè w mal, non? Non. Je sais pas. Non. No, ¿cómo decirte? Arma. Pero no de fuego. Que recibieron los tres. ¿Dónde? ¿En la calle? En Carrefour Pay. Y a esta hora ya venían en camino. Ya tú sabes cómo es la cosa. Lè nou tèt di anpil. Se yon peyi tèt di. Se pwoblèm tèt di. Yo konnen jan peyi a ye. Vamos a hacer Epi yo toujou ap Tout ap fè zak tou, se yon mesye, yon bebe. Hein? Wi, la, se la kote fè tout bagay. Non, se pa nou menm, se maladi ou konprann? Maladi ou se yon djanbe, yo pa ka Gen yon mesye. Mwen kite Gonaïves, konnen mwen renmen Gonaïves. Paske mwen gen 5 an Gonaïves, mwen gen 5 an mwen Gonaïves. Kounye a mwen oblije kite Gonaïves, paske mwen vin nan kay de yo Men si l te ba l reyèl, premye moun ki t ap mouri se mesye avèk kle nan do a. Li t ap antre nan do epi sòti nan tèt. Non, ou konnen jan sa trè vaskilarize. Se sa k fè l senye konsa wi. Paske zòn sa yo gen anpil veso sangen. Se sa m di w la, ou gen dwa wè se yon ti pwen epi w wè tout san sa. E nan men w Louko, sa w gen nan men w la? M gen son moun la tou. Non. Vin, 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 vin fè blan. Vin, vin netwaye pou li. M t ap eksplore pou mwen. M gen son moun la. Non, mis la vin netwaye pou ou. Ok, m gen son moun la. Ban m yon bagay talè. Ou retire de plak la yo? Non, m pa ka retire. Y ap sòti pou konsa. Ou wè yo? Ok. Sèlman sa, non, sa li menm li tou sòti. Li rantre tou sòti. Ok. Wè la, la li menm li pou pòt dantre, m pa kwè ke sa sòti. Ok. Bon, mwen sa men. Aw! Anpil! Anpil! Sa fè tranble. Oh, sa fè mal. Ou pa pran analjezi? Non, m pa pran ditou. Pou sa pran. Talè, m p ap boure l ankò. Se jis m bezwen. Se rive nèg yo rive sou ou. Monchè, ou Barikad ou menm. Yo pa fè barikad? Barikad a wòch menm. Fò kanpe. Epi m kanpe kounye a. Misye patnè k ap kondwi, misye fè bak, se n ap fè bak la. M di misye kanpe. Si misye kanpe, petèt nèg yo t ap tire. Se nan eseye fè bak la menm. Yeah. Pa kapab. Epi nèg yo tire. Epi nèg yo tire, epi nèg yo fè fe. Gen moun ke yo kanpe, yo tire, yo konn tire yo. Kantite dlo Florida ke yo bwè, se pa konsa. Se sa moun yo di. Yo mesye sou moto, epi li di, èske ou fè rebèl? Li di, non, non, tiye yo te vle tiye. Li menm nan pase, mwen di, peyi a pa bon. Oh non, oblije vide sou li A 6 è di maten. Ah wi. Wi, wi, De pran savon. Bon, se moso savon? Non, fò mete savon. Pou dekole san. Depi ou ba l savon, li ap sòti byen fò. Men sa, sa fèm tout tan? Talè. Talè. Maksimòm inè. Inè tan, paske sa kòmanse sèche. Wi, e depi sa ke yo pa pran anyen pou doulè, yo pa vle. Yo konn sa. Bon, epi? Nan do pran li. Li te gen anpil moun? Yo te yo de. Yo te yo de. E ou menm, ou pa pran, ou pran nan bra sèlman la. Epi yo di moun yo. Ou gen doulè? Li poko ban doulè, li poko. Lòt jou li sòti sou YouTube, li di moun yo lave men yo, lave men yo, pwoteje. Yo sòti paske mwen, gen plizyè ti mak la. Wi. Gen k frape sou mwen, gen kale. Non, men lo konsa. Men louko pa anpil san. Pa vrèman non. San te cho ale. San te cho ale. Hein? Anfòm wi men, anfòm wi. Kounye a, lè nou ale bak. Se lè sa nèg yo tire a men. M ap di jenès kanpe, si misye kanpe. Epi ou te pran abitye bagay sa ou deja pran anpil anpil fèb. Lè sa se kanpe pou kanpe. Ou pa gen lòt bagay ou ka fè. Ok, finalman nou kanpe. Nou kanpe. Epi men kou kanpe a se nan tire. Epi yo rive sou nou. Yo rive sou nou menm, yeah. Sa ou fè? Bon, men bagay la, m di nan mesye louko li di. Sa ou fè? La, yeah. Yo pran tout telefòn yo? Yo pran tout telefòn. Hein? Ou lè m di yo se louko deja. Yo vini an nou konn se louko. Men kòm yo te deja a laksyon, yo jis kontinye. Vini a la machin nan, yeah. Yo pran machin nan tou? Yo pran tout bagay.